Si mwen te ka pwojete imaj kè m sou gran ekran, an lèt dò nou t ap wè Je vous aime tous. Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Non mwen se Patrick Charles. Malgre n ap konfwonte a de serye pwoblèm, mwen espere ke nou byen gras a Dye. Nan kèlkeswa kote ou ye, mwen salye w dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Frè m ak sè m yo, ou menm jodi a ki santi ou atriste, ki santi ou vle dekouraje ak lavi a, ki gen yon pwoblèm k ap boulvèse w, ki menm santi dèfwa ou enferyè parapò a yon lòt moun, kenbe fèm, pa dekouraje, jis gade lafwa, delivrans ou pa lwen. E w ap sezi wè lè Jezi rantre nan kannòt ou, menm tanpèt ou p ap pè. Jodi a, se yon opòtinite pou mwen, avèk un kè ranpli de jwa, pou m vin remèsye nou, nou menm fanatik mwen yo, frè m yo, sè m yo. Nan kèlke segonn pli ta, nou pral konn bi primòdyal remèsiman sa a. Frè m ak sè m yo, dans le but d'aider kèk Ayisyen nan lang pòtigèz e anglèz, mwen te pran linisyativ de kreye yon chanèl YouTube ki gen pou non Savoir Plus 20. Sou chèn sa a, nou jwenn yon kou pòtigè, pli ta, nou pral jwenn yon kou anglè. Mwen te kreye chanèl sa a an janvye 2020. Mwen te kòmanse poste videwo an fevriye 2020. Li arive monetize an out 2020. Frè m yo, sè m yo, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil a nou menm ki te pran letan, ki te pran leswen pou n te gade videwo m yo, ki te toujou like yo, ki te toujou kòmante yo e ki te toujou ede nou pataje yo. Gras a sipò sa a yo, jodi a, Chanèl YouTube Savoir Plus 20 an arive monetize. Frè m ak sè m yo, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi ankò. Si mwen te ka pwojete imaj kè m sou gran ekran, An lèt dò nou t ap wè Je vous aime tous. Puiske mwen pa kapab, mwen itilize bouch mwen pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi ankò frè m yo, sè m yo, fanatik mwen yo. Mwen genyen yon lanmou enfini pou nou, ki menm egal a etwal nan syèl la. Lè nou pale de monetizasyon chanèl YouTube la, sa sinifi YouTube rekonèt mwen antanke yon patenè k ap travay avè l. Arive monetize yon chanèl YouTube pa siyifi atteindre à mon objectif visé, men tou senpleman siyifi travay la apèn kòmanse. Frè m ak sè m yo, mwen rive nan moman ki pli krisyal la. Se le moman pou nou ban mwen lamen fòt pou m arive atenn a mon objectif visé. Nan moman sa a frè m ak sè m yo, mwen mande patisipasyon nou, chaken nan nou menm k ap gade videyo sa a. Frè m ak sè m yo, nou menm ki te kòmanse ban mwen lamen fòt, kontinye ban mwen lamen fòt pou m arive atenn a mon objectif visé. Ou menm frè m, sè m, ki tonbe sou chanèl sa a pou la premyè fwa, mwen mande w patisipasyon w silvouplè. Abòne avèk chanèl la pou mwen. Toujou kontinye li videwo m yo pou mwen. Ede nou pataje yo konsa yon lòt moun ap aprann kou a e konsa w ap ede m tou. Pa bliye, ou p ap pèdi sa, w ap rekonpanse l lakay Bondye. Pa bliye, le bien que vous faites est inscrit dans le ciel. Pa tann ou fè byen an pou mwen, se nan menm ou pral rekonpanse l, men w ap rekonpanse l lakay Bondye. M ka konprann ou pa nan peyi pòtigè. M ka konprann pòtigè gen dwa pa enterese w. Men ou menm k ap gade videyo sa a, apati de jodi a, mwen mande w patisipasyon w. Menm si pòtigè pa enterese w, pandan w ap gade videyo a, kite l pase pou, kite l woule pou mwen. Kite anons lan pase pou mwen, se sèl kote ou kapab ede m fè ti santim lan. Menm si ou pap videyo a pa enterese w, ou ka kite l ap woule epi w al fè travay ou t ap fè a. Konsa w ap ede m. E Bondye pap manke pa beni w frè m, sè m. Frè m ak sè m yo, deja mwen konte sou konpreyansyon nou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi ankò. Ke Bondye beni chak grenn moun k ap gade videyo sa a e ban mwen patisipasyon yo. Pa bliye se te zanmi w Patrick Charles.